Kouche non, mèt kouche. Kouche. Guys, ann nou ede tanpri guys. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Tout moun bò Josma yo tanpri, fè yon jès tanpri. Tout moun bò nou yo la, ann nou pote sekou tanpri. Fòk nou fè operasyon an guys. Fòk nou fè operasyon an. Fòk nou fè operasyon an pou li. Sa di men. Jezi papa lavi m nan men nou wi. Ou mèt di moun yo, di yo ede w, di sa yo kapab fè pou ou. M di nou sa pèp la, pale avè m, pale avè nou. Bay tout ti pa di chich. Ok, gen anpil moun ki di yo gentan ap voye deja, but Zelle la se 7, ekri sa nan kòmantè mwen please. 786 859 64 39. 786 859 6439, ok? Ki non ki sou Zelle la, Mackendy? Non ki sou Zelle la se Fluffy Chicks and Things LLC. Fluffy Chicks and Things LLC. Oubyen Gripson Nicolas. Depi moun yo mete l l ap moute. SGB, ou di ou vle bay 500 dola pou zanmi an, bon, depi ou di l anba live la la, moun pral ekri w, depi ou vle bay li, w ap fè jès la, ou p ap menm ekri l non, w ap fè jès la, aprè w ap di nou ou fè jès la. Paske depi ou ekri l la, moun pral ekri w, yo pral di w konsa ke, ou konprann, e se yo menm, se yo se mwen menm, anpi tèt chaje. Nou mande chak moun ki la, guys, chak moun ki la bò Josma, si nou lage yon bagay, ou menm ki bò Josma, si w lage yon bagay, ou ka vin ban m nan di men konbe w lage pou li. Paske li santi ke pa gen espwa pou li, guys. An nou pote sekou tanpri. An nou ede tanpri guys silvouplè. Ou di li gen 1 an konsa? 1 an wi lap soufri. Se yon sèl bò. 1 an li gen la wi Josma. Ou pa wè. Fon ti avanse sa, pouse sa pou Josma ka wè kabann. Ou wè tout sa ou wè a Josma, se 3 matla moun dominiken yo jete, li pran ni, li mete yo ansanm. Ou wè tout la yo nèt, se bagay pipi, twalèt bòkòt li wi. Se 1 an li gen la wi. Li kouche wi. Gade yon mòd de vi non pou yon ti jèn gason. Ok moun yo di yo Zelle li, yo Zelle, yo Zelle. Ok guys, sa k pi enpòtan men just keep going man. Nou gentan a 2000 moun la, mwen panse si chak moun ba yon bagay, ok. Menm si chak moun ta ba 1 dola gentan fè 2000 dola, sa se sûr team. Men m konnen gen moun ki p ap voye sèlman 1 dola, gen moun k ap voye 10, gen moun k ap voye 15, 20, 30, 40, 50, 100, 200, 300, menm 500, menm 1000 dola menm gen moun ki ka voye la. Trust me guys, please, fè sa pou mwen team. Frè Josma men ekri plis tande alafen. Wè y ap ede w, y ap ede w, y ap ede w. Non ki sou Zelle la se Fluffy Chick 59. Guys, menm si nou chak te bay 50 dola, nou ka ede l fè operasyon wi guys. Gen anpil nan nou k ap di m lage match, e pa match ak pi esansyèl nan mwen, paske lè ou lage yon match, TikTok gentan pran 50 pousan nan match la. Lan sa pral voye a pou sa pa toujou. Non, se yon 20 dola pi bon pou nou guys. Yon 20 dola pi bon pou nou guys. Ou pral voye 20 dola lan match la, TikTok ap ba l 10 dola. Poukisa ou pa tou voye 20 dola fè l kado? Si w fè yon match epi w ka fè. Yeah guys, 20 dola, ou fè m kado, ou fè m kado 20 dola, 30 dola. Match la pa, match la. 20 dola fè l kado. That's it, team. Se sa ki enpòtan. Yeah, match la pa bon. Se si tout moun sa ba nou 20 dola, l ap ka ede. M ba nou 20 dola, that's it. M pa bezwen fè mwen m ap fè yon match pou m ka like damn, bro. E pa sa ki pi enpòtan, team. TikTok pral pran mwatye ladan l, m pa fè moun nan kado kòb sa paske l ap bezwen l pou l kontribye pou l al fè operasyon, team. E pa yon bagay n ap fè jis pou n fè wè, guys. Se jis yon ka ki vrèman enpòtan, team. Come on, guys. Nenpòt sa n gen, te mete 10 dola. Ok, ou ta pral ba, ou ta pral ba l yon chaton nan live la, li pral koute apeprè 50 dola. Guys, please, voye 50 dola. Ou pa bezwen voye 25 dola. Just voye 50 dola. Fè l kado. Please, team. Ou pa bezwen konsa menn, yap ede w monchè. Bon ou pa gen respè pou moun yo monchè, ou pa gen respè pou moun bonm yo, ou pa gen respè pou moun Josma yo. M konn bagay la difisil pou ou, mwen di w moun yo ap ede w fè operasyon. Bon lap soufri de ou ka wè sa menn. Non, m konnen wi Josma, men m di l pap ede kriye, paske l pa menm gen dlo. Bon Moun yo ap ede w wi menn. Li gen 26 an menn. 26 an l gen wi menn. Sa vle di depi like 1 an, bon, eske 25 ou 24 an, fè depi 24 an li gen maladi sa? L ap soufri menn. Mwa oktòb la, l ap gen 26 an. Li poko gen 26 an non menn. Li poko gen 26 an. 26 oktòb. 26 oktòb. An nou ede guys 26 oktòb. Se anivèsè an. 26 oktòb. Y ap bloke mwen, mete sa sou. Y ap bloke, mete sa sou. An nou ede, guys. Nimewo Zelle la se 786. Tout moun bò Josma yo, nou sipriye w an gras. Nou chak ki la, fè l kado. Fè l kado 50 dola, fè l kado 100 dola, fè l kado sa Bondye mete sou kè nou, tanpri. M pa konnen, but team, listen to me. Gen moun ki gen Cash App yo, m pa konnen si gon nimewo Cash App, Mackenson. Non? Non, m pa gen Cash App non, se sèlman Zelle mwen gen pou kounya la. Sèlman Zelle, guys, pa gen Cash App, ok? M panse Zelle la se 786 859 64 39. 7 8 6 8 5 9 6 4 3 9. Avèk chak moun ki bezwen fè yon Zelle, ok, nou ka itilize nimewo sa. Non, se Fluffy Chicks, m pa raple m. Fluffy Chicks. Wi, Fluffy Chicks. Fluffy Chicks, donk nou ka jwenn sou Zelle la, an LLC. M panse nou chak ki la menm. Imajine nou gen 2800 moun ki la, team, tande m byen. Ann fè yon lojik, guys. Si chak moun la bay 1 dola, gentan fè 2800 dola, guys. M konnen gen moun k ap bay 5, gen moun k ap bay 10, 20, 30, 40. Ou konprann, gen moun k ap bay 100, 200, 300, menm 1000, 2000 menm tou. Tout tan, guys, e benediksyon li ye. Tande m byen, cheri. Mwen menm, si m pa t konn fè zèv lan vi m, m te ka gentan fini deja. Sa se si, guys. Mwen chak jou m fè zèv lan vi m. But, e Bondye k ap pwoteje m. Mwen se tout sa Bondye ba nou, men nou ka pataje ladan, men mwen se Bondye ap ba nou plis toujou, guys. Please, team. Chak moun ki la, guys. Nenpòt sa n genyen, guys. Fè sa pou mwen. Fè sa pou byennèt ou, byennèt fanmi w, guys. Please. E m panse Bondye ap beni w menm. Tanpri, guys. Zèv an nou pa pèdi. Zèv yo pa pèdi. Zèv an nou pa pèdi. Kijan w rele? Kijan w rele? Kijan w rele? M rele Hans Robert Avilma. Hans Robert Avilma? Hans. Hans Robert Avilma. Guys, an nou ede nou tanpri, silvouplè. Guys, please, help me. Epi moun ki ka priye, men, just priye pou li, guys. Si n ap priye, leve nan lapriyè, ok, guys, please. Hans Robert Davilma. Just leve nan lapriyè, guys. Guys, an nou ede tanpri. Pou tout moun bò Josma yo, tanpri, lage yon bagay pou yo. M ap mande chak grenn moun ki nan bò Josma yo, mezanmi. Anpil chay pa lou. Ou mèt voye sa w gen an. Se yon kado w ap fè, ou gen 10 voye, ou gen 20 voye, ou gen 5 lan, voye. M ap di chak grenn moun k ap patisipe, k ap voye yon kado pou mwen, k ap voye dife. M ap di chak grenn moun sa yo mèsi davans. M p ap ka remèt yo non. Men gon Bondye nan syèl la. Guys, an nou ede tanpri silvouplè. Tout moun ki la guys. Moun ki la, ni moun ki bò Josma guys, an nou pote sekou tanpri guys. An nou pote sekou tanpri. Nimewo Zelle la se 786. Pa met tèt ou atè, pran kouraj, leve tèt ou, leve tèt ou, leve tèt ou, leve tèt ou. Leve tèt ou. Guys, an nou ede l fè operasyon an tanpri guys. N ap goumen. Chita non, chita. Chita, fon ti kouche, ale non. Ou di trip Ale non, fè efò. Deyò, right? Wi, fon ti chita pou Josma ka. Fon ti chita. Non, m p ap montre l, m ap just montre l bagay la k mare a. Non, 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 pa, Fon ti chita. Pa ale. Non, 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 chita, l ap chita sèlman. M pa pral nan anyen. L ap chita pou ka ba la bò kote l. Fon ti efò. Chita, chita non, frè m, chita non. Paske otomatikman ou fè plis efò, se bagay l ap bay, ou konprann? Ale non, fon ti chita, tanpri. Chita non, chita, chita. Wè bagay la bò kote a mare Josma, se panse m t al panse l. Èske se farin Èske l manje nòmal? Li manje Josma, men jan m di w la, nou pa vle twò bay pwoblèm, tout ale. Non, non, pa bezwen. Anben sa kè m di w, li bay li bòkòt. Se nan blad la l bay li, sa vle di menm si l manje yon bagay. Merde, merde, merde. Ou konprann? Merde. Chita non. Chita non. Guys, e nan jan sitiyasyon sa nou bezwen. Se nan jan sitiyasyon sa nou bezwen èd nou chak ki la. Listen to me, team. Se nan jan sitiyasyon sa nou bezwen èd nou chak ki la menm. Se nan jan sitiyasyon sa nou bezwen èd nou chak ki la menm. E pa kòmante, e pa di si, e pa di di dat dò. Se la nou bezwen èd nou chak ki la, team. Se la nou bezwen èd nou chak ki la, team. E m konnen life pa m nan men, bò kote pa m nan, m konnen moun yo trust me, y ap ede men, kòmsi m vle men. Nimewo Zelle la se. Guys, an nou pote sekou. Ekri l ankò, team. 786 859 64 39. 786 859 64 39. 7 8. 6, 8, 5, 9, 6, 4, 3, 9, team. That's it. It is what it is, man. Sa w gen voye. Sa w mèt voye pou mwen. Krile, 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 krile ankò, guys. Bon, m panse, lè w fin fè sa, lè w fin fè sa, Mackenson, the thing is that, m konnen l ap fè operasyon, trust me, l ap fè operasyon, l ap jwenn kòb la pou l fè operasyon, men kwè m. Tande m byen. Apre sa tou, jan fason li a, fason l ap viv la do, m panse ke ou ka fè yon GoFundMe, bro. M panse ke ankò, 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 men nou ka chanje sitiyasyon sa, bro. Konprann sa m vle di w la? Pou l gon yon nouvo espas pou l mete, yon nouvo kabann, kote pou l dòmi, kote pou l alèz, men. Wi, non, m di sa deja, wi. Nou di sa deja. Se sa k fè n ap goumen la, wi, Josma. Paske lè nou jwenn yon kantite sipò, n al etène. Lè nou etène l, kote w gade anndan la, Josma. Ou mèt al gade sou paj mwen, non nonb de tan. Se yon nouvo chanm nou pral achte pou li, n ap netwaye anndan, n ap jete sa. Ou mèt kwè m. M fè yo, m toujou fè bagay yo pwòp, ou konprann? Yeah, I know, I know, I know, I know. I know. Guys, an nou pote sekou tanpri guys, tanpri silvouplè. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Nimewo Zelle la se 786 859 64. Nou mande tout moun bò Josma, si w fè yon jès, tout moun bò Josma, si nou fè yon jès, m di nou mèsi. An nou pote sekou tanpri silvouplè guys. An nou ede. 59 64 39. Maken, Mackenson. Mackenson. Wi. Men m toujou di yon sèl pawòl, men sèl Bondye ki ka remèt ou sa, e frè m. Wè tout sa w fè. Bravo Bondye. Mèsi anpil pou ankourajman. Bondye ki ka remèt ou sa, tande bro. Pa okipe pawòl lèzòm, tande frè m. Pa okipe moun k ap Non. pale, tande bro. Sa w ap fè la, pa fè l pou moun, tande frè m. Non. Ay, ay, ay. Pa fè l pou moun, tande bro. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Josma. M panse touswit aprè live la tou menm, m ap bon ti apè men, nenpòt jan. Anben pa gen pwoblèm non, anpil love pou ou Josma. Pa gen pwoblèm non Makenche, guys, tout moun itilize menm Zelle sa ok, avan m fè nou ale, itilize menm Zelle la ok, menm Zelle la 786 859 64 39 la pou l ka toujou sipòte team. Mwen menm m pa bezwen yon flè la guys, se pa flè a ki pi enpòtan mwen nan moman la guys, please. Just support me. That's it. Sa di? Frè Josma. Frè m, che, pale avè m. Avan w desann papa m frè m. Men si m anvi wè vizaj ou. Ou ka wè l wi. Ou konprann? Ou ka wè l. Ban m montre w Josma. Men Josma. Ou ka wè l. Men Josma men. Oh, ah ok, m toujou ap swiv li, m toujou ap swiv ou frè. Anben mwen wi frè a. E nèg mwen, e moun mwen renmen wè papa toujou klere toujou nan sans. Ou pral klere tou. Ou pral klere. Oh papa. W ap bon, w ap bon. Depi nou M ap di w mèsi anpil wi. W ap bon. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non bro, pa gen pwoblèm. N ap kontinye menm bagay la ok frè m cheri. Menm si Mackenson menm si w pa renmen m, n ap kontinye menm bagay la ok frè m. Respè pou, anpil love pou ou Josma, respè. M pral pale avèk moun nan.